Bonswa avèk chaken de frè e sè, mwen salye nou dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa a. Gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w aswè a, mwen antre lakay ou avèk yon emisyon espesyal. Ou konnen depi lè sa rive, fòk nou pote emisyon ba ou lakay ou. Gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Yon bon sòlda pa konn pèdi batay. Aswè a nou antre lakay ou ak yon emisyon, e depi moman sa rive, se yon emisyon pou nou chèche Mèt la, pou nou chèche Bondye. Ou konnen fòk nou chèche Bondye avan tout bagay, avan tout bagay nou dwe chèche Bondye. De tout sa ke dèfwa n ap fè, anvan nou fè l nou dwe chèche Bondye. E se sa li di nan Ezayi 55 vèsè 6 la. Li di se pou nou chèche Bondye pandan nou ka jwenn li an. Mwen salye w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande nou. Se frè ou Juliovil ki antre lakay ou nan moman sa pou l salye w. Mwen salye w avèk tout fanmi w, avèk tout pitit ou, avèk tout mari w. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa kote w branche emisyon sa a, nou salye w. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye avè w, ke gras Bondye pirifye lavi w. Dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa a. Gras Bondye beni w, gras Bondye avè w. Se jodi mèkredi, mèkredi 25 janvye 2023 a. Frè Julio pote emisyon sa ba ou lakay ou. Wi, yon bon sòlda pa konn pèdi batay, nou konnen fòk nou rive Kanaran kantmenm. Kenpòt jan sa ye, kenpòt jan sa prezante nan lavi nou, lavi pitit nou, lavi mari nou, nou pap bese lè bra. Bondye beni w aswè a, Bondye kouvri w, Bondye pirifye lavi w, Bondye santifye lavi w. Ke n ap mande w kèlkeswa kote w ye, ou menm ki branche, ke Bondye beni w, ke gras Bondye avè w. Ke gras Bondye debòde lakay ou an abondans aswè a. Bondye beni w, gras Bondye kouvri, gras Bondye pirifye lavi w. Mwen salye w kèlkeswa kote w ap tande m, kèlkeswa kote w branche a, kèlkeswa kote w konekte. Atravè de rezo sosyo, nou ka konekte ansanm pou nou bay Bondye glwa, lonè, louranj, li sèl ki merite. Bondye beni w aswè a, Bondye kouvri w. Gras Bondye pwoteje w, gras Bondye kouvri w. Li di sa nan Ezayi 55 lan, li di se pou nou chèche Bondye pandan nou ka jwenn li an. Depi moman sa rive, fòk nou ini nou ansanm, fòk nou konekte ansanm sou emisyon Lavé dans le sang de l'agneau a. Pa frè ou Juliovil pou nou lapriyè, pou nou di Bondye mèsi, pou nou ba l louranj, lonè, glwa li sèl ki merite. Gras Bondye avè w, gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, gras Bondye pirifye lavi w. M ap mande w kèlkeswa kote w ye, se pou w pataje emisyon sa a, envite yon frè w, envite yon sè w aswè a pou nou antre nan lapriyè ansanm, pou n al di Mèt la e pou l pran kontwòl sware a pou nou. Aswè a nou pa konn konbyen moun ki p ap pase sware a, men nou di de tout moun ki p ap pase sware a, pitit nou pa ladann nan. Mari nou pa ladann nan. Madanm nou pa ladann nan. Ke nou pote viktwa sou tout satan, sou tout dyab, sou tout baka. Aswè a ke tout plan ke èdmi ap fè ke yo disparèt. Depi yo rive devan nou fè yo disparèt. Paske nou gen yon pisans sou nou, nou gen yon gras sou nou. Nou gen yon moun k ap veye nou. Mwen salye w kèlkeswa kote w ye. Bondye beni w aswè a, Bondye kouvri w, Bondye pirifye lavi w, Bondye santifye lavi w. Gras Bondye avè w, gras Bondye kouvri w aswè a. M pa konnen ki kote w branche, ki kote w konekte ansanm avèk nou la, mwen di w ke byenveni lakay Bondye a. Byenveni nan kay Bondye a. Gras Bondye beni w, gras Bondye pirifye lavi w. Aswè a nou deklare dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa, pami moun ki pap pase sware a, fanmi nou pa ladann. Pami moun ki pap leve demen maten, ke pitit nou, madanm nou, mari nou pa ladann. Ke nou pote viktwa ni nan dòmi ni nan je klè. Gras Bondye beni w, gras Bondye avè w, gras Bondye pirifye lavi w. Se frè ou Julio Vil e ki antre lakay ou ak yon emisyon, emisyon lave dan le san de lanyo a. Kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote ou branche, ke gras Bondye debòde lakay ou an abondans. Nan Ezayi 55 vèsè 6 la, li di w chèche Bondye pandan ou ka jwenn li a. Li di chèche Bondye pandan ou ka jwenn li a. E se sa li di nan Ezayi 55 vèsè 6 la. L ap pale de chèche. L ap pale de chèche. Kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa sa w ap fè, kèlkeswa tout sa ou bezwen, ou dwe chèche. Yon moun ki bezwen yon mari, li chèche l. E yon moun ki bezwen yon madanm, li chèche l. Yon moun ki bezwen yon travay li chèche l. Yon moun ki bezwen yon kay, l ap chèche kay la, l ap fè tout sa k depann de li pou l jwenn li. Men aswè a, aswè a, ou menm k ap tande m, nou p ap pale de kay, nou p ap pale de yon choz kèlkonk. N ap pale de yon wa dè wa, ki se Letènèl dè zame. Li di chèche Bondye pandan nou ka jwenn li an. Men nan chèche Bondye a, kòman ou kapab chèche Bondye? Kòman ou kapab chèche Bondye? E kilè ou kapab chèche Bondye? Ou dwe chèche Bondye kenpòt jan sa ye. Ou dwe chèche Bondye malgre. Ou dwe chèche Bondye pouke. Ou dwe chèche Bondye paske. Men si m pa pran malgre, malgre mwen dwe chèche Bondye nan tout sa ye. M pral di w sa byen Pòl ak Silas nan prizon. Pandan mesye yo nan prizon. Men mesye yo pa t chache yon jou de pè. Mesye yo pa t chache yon jou de pè. Men mesye yo t ap chèche Letènèl dèzame. Aswè a mwen vin di w ke maladi sa ou genyen an e pa maladi doktè. Gen maladi ou genyen doktè pa ka fè anyen pou ou. Men Letènèl dèzame kapab fè yon bagay. Letènèl dèzame kapab geri ou. Pataje emisyon pou nou, pataje emisyon pou nou, envite yon frè ou yon sè ou aswè a. Pou nou pale la pawòl, la pawòl de Dieu. Pandan mesye yo nan prizon, mesye yo ap travèse yon moman difisil. Se Pòl ak Silas. Mesye yo ap travèse yon moman difisil. Mesye yo ap travèse yon moman estra difisil. Men mesye yo pandan yo nan prizon an, e labib di yo anchene mesye yo nan pye, nan bra. Mesye yo gen chenn nan bra, yo gen chenn nan pye yo. Men yo gen sòlda k ap veye yo. Men mesye yo rive yon moman, yo wè pa gen okenn jij de pè ki ka fè anyen pou yo. Mesye yo wè pa gen okenn jij ki ka fè anyen pou yo. Mesye yo wè pa gen okenn avoka ki ka plede pou yo. Men mesye yo te entelijan. Mesye yo te konprann yon bagay ki te estraòdinè. Mesye yo arive a minwi, Lè mesye yo antre a minwi, mesye yo antre nan lapriyè. Mesye yo ap chèche Bondye. Pandan mesye yo ap chèche Bondye konsa, e yo di w ke pandan mesye yo ap chèche Bondye, e pòt prizon an louvri. Pandan mesye yo ap chèche Bondye, y ap chèche la prezans de Letènèl, yo di w pòt prizon an louvri. Aswè a nan maladi w la lè w chèche Bondye, ou kapab geri. Ou geri dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Aswè a kèlkeswa kote w ap tande m, kèlkeswa kote w konekte, kèlkeswa kote w branche, ke gras Bondye beni w. Pandan mesye yo ap chèche Bondye, epi pòt prizon an louvri. Pòt prizon an louvri, mesye yo sòti. Menm sòlda ki t ap veye mesye yo pa t ka konprann yon bagay konsa. Paske pou yo konprann ke yon moun nan prizon, chenn nan pye, chenn nan bra, epi Bondye pral mete yo deyò. Sa fè m konprann aswè a, sa fè m konprann aswè a, la prezans de Letènèl, lè ou site le non de Jezi. Lè ou site le non de Jezi, baka pa ka kanpe. Lè ou site le non de Jezi, dyab la pa ka kanpe. Lè ou site le non de Jezi de Nazarèt la, pa gen chandèl ki ka ki pa ki ka ete rete limen. M pral di w sa byen, le nom de Jésus li fè dega anpil kote. Le fè dega nan mond envizib. Lè ou chèche Bondye mèt lavi a, ou remèt li dosye w la, ou remèt li kòz la, ou remèt li pwoblèm yo. Epi w di, Seyè, nan sa m ye la a, Wi, nan sa m ye la a, Papa, m pa gen pèsòn moun ki kapab ede m. Se sèl ou menm, wi, Seyè. Ou remèt li dosye w la. Ou remèt li kòz ou yo. Ou remèt li pwoblèm ou yo. M pral di w sa byen, gen yon doulè ke w ap travèse. Gen yon pwoblèm ke w ap travèse e se sèl moun ki kapab ede w li se Letènèl dezame. E se sa Pòl ak Silas te konprann. E se sa Pòl ak Silas te konprann. Mesye yo konprann ke pa gen moun ki ka fè anyen pou yo kote yo ye a. Mesye yo rive. Mesye yo di, Kote nou ye la a, e se sèl Mèt la ki ka mete nou deyò. M pral di w, aswè a, lè ou chèche Bondye, maladi w la pa ka rete. Lè ou chèche Mèt lavi an, nan dosye w la, nan pwoblèm, nan dlo nan zye w la, Letènèl dèzame gen pou l aji. Bagay mechan yo pap ka konprann non. Bagay dyab rasyal pap ka konprann. Bagay baka pap ka konprann sa. Lè ou chèche Bondye nan dosye w la, nan pwoblèm ou, nan dlo nan zye w la, Bondye genyen pou l tande w. M pa konn nan ki sitirasyon. M pa konn nan ki pwoblèm ke ou ye aswè a. Men m vin di w aswè a, e sèl moun ki ka ede w nan dosye w la, li se Letènèl dèzame. E sèl moun ki ka ede w nan doulè w yo, li se Letènèl dèzame. Li se sèl Jezi Kri de Nazarèt. Labib esplike de yon fanm, yon fanm pèt de san depi 12 an. M vin di w aswè a kay Bondye genyen. Si ou pa jwenn, ou pa chèche. Men depi w chèche, w ap twouve. E se li menm ki di nan pawòl li, li di w chèche w ap jwenn. Frape m ap louvri pou ou. Li di mande m ap ba w. Aswè a m pa konn ki kote w ye. M pa konnen konbyen sewòm w ap koule. M pa konn konbyen sewòm w ap koule chak maten, midi e swa. Men m vin di w, aswè a, Jezikri de Nazarèt la, nonm sa m ap prezante w aswè a, nonm sa li di nan Ezayi 55 lan, li di w chèche l pandan w ka jwenn li an. Devan n maladi pa ka kanpe. Devan n dyab rasyal pa ka kanpe. Devan n baka pa ka kanpe. Devan n demon pa ka kanpe. Fanm nan malad depi 12 an, li gon san k ap koule sou li. E l konsilte tout doktè. Li pran medikaman dè medikaman. Li fè dè analiz, dè sonografi. Pa gen okenn rezilta. M pa konnen konbyen tan ou gen w ap mache lopital. M pa konn konbyen tan ou gen w ap chèche yon travay. M pa konn konbyen tan ou gen w ap chèche yon pitit, yon mari, yon madanm. M pa konn konbyen tan ou gen w ap chèche yon kay. M vin di w aswè a kay Bondye genyen. Se pou nou chèche l. Lè nou chèche l, n ap twouve l. Lè nou chèche l, n ap jwenn li. Aswè mwen ap prezante w yon wa dè wa ki se Letènèl dèzame. E pandan fanm nan gen 12 an, san sa ap koule sou li, pa gen okenn medsen, pa gen okenn doktè. Pa gen okenn medikaman ki ka pote yon solisyon pou li. M genyen presyon ke afè de vètman an, fanm sa pase anpil vètman pa jou. Men m pral di w sa byen. Dèfwa ou konn ap mache kay doktè, doktè a pa wè maladi ke ou fè a. Men m pral di w sa byen anvan ou te atrap maladi an, ou avan maladi a te deklare sou ou, Letènèl dèzame te gentan konnen. Fanm nan gen de 12 ans depi san ap koule sou li. Li pa gen okenn medsen ki kapab fè anyen. Li fè des analyses, des sonographies, des tests. Li toujou rete menm jan. San toujou ap koule. Epi, pandan Jezi ap pase, epi fanm nan pral aji lafwa l. Li pral di, Mwen wè anpil doktè. Mwen wè anpil medsen. Mwen gen yon medsen mwen poko janm wè. Li di mwen gen yon medsen mwen poko janm wè. Men medsen sa a, menm lè l pa ban m medikaman, menm lè l pa fè sonografi pou mwen. Li di, men medsen sa menm lè l pa fè sonografi, li pa fè analiz pou mwen. Li di menm lè li pa ta ban m medikaman. Li di menm lè li pa ta ban m yon sewòm. Sa se lafwa k ap pale la. Li di, depi m ta jwenn pèmisyon pou m ta touche ke wòb li. di si m ta jwenn pèmisyon pou m touche ke wòb li, mwen kwè san sa p ap koule ankò. Men sa lafwa kapab fè nan Bondye. Li di, si m jwenn wòb Mèt la pou m ta touche l, Li di san p ap koule sou mwen ankò. Epi, foul la bare Mèt la. Mèt la genyen 12 disip ki kore li. E andan yon foul moun. Epi, fanm nan pral bese byen ba, pandan san ap koule sou li, depi 12 zan. Depi 12 zan san ap koule sou li. Epi li pral aji lafwa l. Li pral bese pou l touche wòb Mèt la. M pa konnen konbyen tan ou genyen w ap mache lopital. M pa konn konbyen tan ke ou genyen w ap pran imilyasyon. M pa konn konbyen tan ke ou gen w ap chèche yon bagay. Petèt ou panse se manman k ka ba ou l. Petèt ou panse se papa ki ka ba ou l. Gen moun ki panse se yon mari a ki ka ba l yon bagay. Mari a ba w sa l ka ba w a. Men m pral di w Bondye ap ba w yon bagay pèsòn moun p ap janm ka ba w l. E se sa li di fanm nan bò pi a. Li di si se mwen menm ki ba w dlo, m ap ba w yon dlo w ap bwè ou p ap janm ka swaf li ankò. E bagay Bondye fè pou ou pa gen moun ki kapab fè l pou ou sou latè. Se sèl Bondye ki ka fè tout bagay. Lòm nan fè a limit. Doktè ka geri ou a limit. Doktè ka geri ou pou 2 ane, 3 ane. Men moun ki detri kansè a, moun ki fann fribòm nan, moun ki disparèt enfeksyon an, li se Letènèl dèzame. Li se Letènèl dèzame. E se sèl moun lè l pale, li fini. Li se sèl moun lè l pale, li fini. Se sèl moun lè l pale pa gen moun ki ka di l non. Men aswè a, m swete ke gras Bondye beni w. Ke gras Bondye pirifye lavi w. Epi, fanm nan ale li touche wòb Jezi. Epi Jezi santi gen yon fòs ki sòti sou li. Epi Jezi ap di, Kilès moun ki touche m nan? Disip yo di, Mèt, ou p ap ka konn ki moun ki touche w la, paske ou anndan yon foul. Li di, Wi, mwen santi yon moun ki touche m. Li di, Mwen santi yon moun ki touche m. Paske Jezi konnen sa k sòti sou li a se yon bagay ki estrawòdinè. Jezi konnen moun ki konn geri a, moun ki ka fè tout bagay la, li se Letènèl dèzame. Dèfwa ou konn mande mari a yon bagay, men l pa ka ba ou l, o l pa genyen l, o l pa vle ba w l. Men lè w mande Letènèl dèzame yon bagay, l ap ba w yon bagay pèsòn moun p ap janm ka ba w l. L ap ba w yon bagay mari a p ap ka ba w l. L ap ba w yon bagay madanm nan p ap ka ba w l. E se sa fanm pèt de san te konnen kilès moun ki ka geri li se Letènèl dèzame. Li aji lafwa li. Li di si m touche ke wòb Mèt la depi m gen 12 an mwen gen yon san k ap koule. Depi 12 an san sa ap koule sou mwen. Pa gen okenn doktè ki ka fè yon bagay pou mwen. Men moun ki ka fè yon bagay pou mwen an li se Letènèl dèzame. E l. Touche wòb Mèt la ak lafwa. Aswè a, m pa konn kisa w ap mande Mèt la. M pa konn kisa w ap chèche. M pa konn ki bagay ou gen bezwen aswè a. Men m vin di w, Letènèl dèzame kapab ba w l. E nou te pase pou nou te pale avè w, pou nou te pote lapawòl Bondye pou ou aswè a. Nou swete ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye pirifye lavi w, ke gras Bondye santifye lavi w an abondans. M toujou swete ke Bondye ki gen tout pouvwa debòde gras ak lanmou lakay ou. An nou chèche Bondye pandan nou ka jwenn li an. An nou chèche Mèt la pandan nou ka jwenn li an. E gen yon lè nou pap ka jwenn li. E lè sa nou pap ka jwenn li, lè sa ap difisil anpil. E lè sa l ap move anpil. Men ou menm ki te kitan chèche Mèt la, ou menm ki te kitan gen Mèt la, ou menm ki te kitan ap viv avèk li, e w ap viv li pou letan e pou letènite. Ke Bondye beni w aswè, ke Bondye kouvri w, ke gras Bondye pirifye w. M kwè n ap kwaze ankò. M swete w pase yon bòn sware nan non Mèt lavi a. Anvan nou ale, nou pral priye. Selès Pè, Dye Toupisan, Papa m ki pli wo nan syèl la, nou apwoche devan de twòn beni w, devan le twòn de la gras. Aswè a, Papa ki gen tout pouvwa a, mwen leve chaken de frè e sè ba ou, nan ka ba ofrann nou, Senyè. Pwoteje yo, kache yo anba lonbraj, anba pwoteksyon divin ou. Men Senyè, pandan sware sa, ke tout moun ki pap pase sware a, Senyè Dye, ke nou menm nou pa ladan yo, ke pitit nou pa ladan yo, ke mari nou pa ladan yo, ke madanm nou pa ladan yo. Aswè a, Senyè Dye, ke ou gras ou, lanmou ou, Senyè, pwoteksyon divin ou debòde lakay nou an abondans. Senyè, pandan nou pral dòmi aswè a, Senyè, ke ou demere lakay la. Ke ou demere nan chanm nan. Ke ou demere sou kabann nan. Ke ou demere sou zòrye nou. Jezi ki gen tout pouvwa aswè a, desann pou vin pale avèk nou. Papa, nou remèt sware a nan men w. Nou remèt sware a nan men w, Papa. Tanpri, Pè. Pa kite nou, pa lage nou pou kont nou. Avèk nou, Senyè Dye, men se pa pou tout, se pa pou aswè a sèlman. Se pou toutan e pou letènite. Mwen salye w frè, mwen salye ou. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m nan. Ke gras Bondye beni w, gras Bondye avè w. Swete w pase yon bòn sware nan non Mèt lavi.